E depi w tande vwa sa, ou gentan konn kiyès ki la. Sa se mèt pwonostik, zanmi. Ok. Zanmi, nou retounen ankò. E jodi a m vin fè yon videyo kote m vin esplike nou kèk oksyon ki gen anndan paryaj lakay la. Gen anpil moun ki pa konnen yo. Malgre m te fè yon premye videyo sou sa, se te premye kòmantè, gen nèg ki pa t tèlman kòmante, te bay, yo te di yo pa konnen. Men sou gwoup WhatsApp la tou, gen anpil moun ki t ap mande m detanzantan, kisa tèl bagay vle di, kisa tèl bagay vle di, mèt pwonostik. Bon, e poutèt sa m vin fè videyo sa jodi a la, pou mwen menm. Anvan m kòmanse, ban m salye kèk grenn moun ki la. M ap salye nou tout ki abòne ansanm avè m, men espesyalman pou moun sa yo ki toujou la, ki toujou kòmante. M ap salye Dumas. Dumas, kòman w ye frè m? Afè pa m toutan. M ap salye Orelien. M ap salye Paul Migli. M ap salye Tirone Yves. M ap salye Tama. M ap salye Benol Bel Amour. Jean Wilson Pierre, Jules Sonel, Sireon Willy afè pa m toutan, Kervens Alcindor, Emsa, kòman w ye zanmi m? Kòman w ye? Kòman w ye Emsa? Josias Derilus, kòman w ye? N ap salye Adi, komedyen gwoup la. Kòman w ye frè m? Kòman w ye? N ap salye Lorvens. N ap salye Gladys Apollon. N ap salye Waldens Peter. N ap salye Melissa Felix. N ap salye Justance Ridley. N ap salye Pierre Dariski, non, Dariska. O, sa se yon fi. N ap salye Pierre Dariska. N ap salye Dinel Mercier. N ap salye Wilkins Secout. N ap salye Richardson Apcelus. E n ap salye Isaac Obelus, Walens Alexandre, Relando Toussaint. Ok, sa se moun ki te kite kòmantè pou nou nan dènye videyo nou sot fè yo la. Ou menm ki ta renmen salye w, w ap kite kòmantè pou nan, w ap kite kòmantè nan videyo sa, nou menm nan pwochen videyo n ap fè, n ap salye w zanmi. Ok, se konsa n fè l. Chak moun ki kite kòmantè, n toujou salye yo. Ok. Bon, ann kòmanse avèk opsyon nou pa konprann nan yo. Tchaw, ann ale. Ok, n ap kòmanse. Ok, premye sa n ap kòmanse, n ap kòmanse nan sa ki rele score exact la. Score exact la, gen yon bagay ki ladan ki se haute. Score exact la gen yon bagay ki se haute. Ok, w ap wè pa anba lè w ap gade score exact yo, gen yon kote ki make haute. Men kisa haute la vle di? Si w chwazi haute la, sa k pou genyen? Lè w chwazi haute nan score exact la yo, zanmi, sa l ap mande? Fòk gen youn nan ekip sa yo, ant ekip 2 a oubyen ekip 1 an, fòk gen youn ladan yo ki ka fè 5 gòl nan match la. Sa vle di, si youn nan ekip sa yo pa ka fè 5 gòl nan match la, si youn nan ekip sa yo pa fè 5 gòl nan match la, zanmi, w ap pèdi. Pou w genyen nan score exact haute la, m di w, fòk youn nan ekip yo fè 5 gòl. E pa 5 gòl ki gen pou nan match la non. Fòk yon ekip fè 5 gòl. Se pa pou tou lè 2 ekip yo fè 5 gòl antou. Se pou yon sèl ekip fè 5 gòl. Haute la ye. Haute. Depi w jwe haute nan yon score exact nan yon match. Haute, depi w jwe score exact haute la, depi yon ekip fè 5 gòl, ou genyen. Depi yon grenn ekip fè 5 gòl, ou genyen. Men si yon grenn ekip pa ka fè 5 gòl, w ap pèdi. Depi yon ekip pa fè 5 gòl ladan, w ap pèdi. Paske fòk nan match la, fò yon ekip fè 5 gòl. Nan jwe score exact haute la. Anba sa gen, anba gen kote make, e, kèt, m gentan nan andikap la la. Ok, m tou ale nan andikap la. M ap retounen sou lòt score exact ki anba. Andikap la sa li. Andikap la gen kote make, m te di n sa. Nan andikap la pou konn andikap ou byen, fò w konn tou lè 2 ekip yo. Fò w konn ekip 1, fò w konn ekip 2. Ok, la yo di w ekip 1 ap 1 an. Ou pran viktwa ekip 1. Men w ba ekip 2 a yon grenn gòl devan. W ap wè depi w wè 1 an, 1 sa k devan nèt la, 1 k devan nèt la se pou ekip 1 an. Sa vle di viktwa ekip 1 an. Depi w wè l la, se viktwa ekip 1 an. Kote w pral gade sa ki anndan parantèz la yo. 1 an, ki bò l pase? 1 ki anndan parantèz la pase an dezyèm pozisyon. Sa vle di pou ekip 2 a. Ekip 1 ap bat, ekip 2 a gen yon grenn gòl devan. La, X. X la se pou match la nil, pou nil. Men w bay ekip 1 an, ekip 2 a yon grenn gòl devan. Sa vle di la, pou l ta pase la, fò ekip 1 an ka bat, ta bat yon score de 1, yon gòl. Sa vle di 2 a 1 pou ekip 1 an bat, 1 a 0, 3 a 2. La, ou di 2, ekip 2 a bat, men w bay ekip 2 a yon grenn gòl devan. Wè la, 2, epi 2 a gen yon grenn gòl devan. La, tank ekip 2 a, depi ekip 2 a fè, pèdi an eka de yon gòl, w ap pèdi. Sa vle di fò ekip 2 a ta fè nil oubyen l bat. Men depi w wè l pèdi, ou pèdi tou. Ok, depi w wè l pèdi la, ou pèdi tou. La ou bay ekip 1 yon grenn gòl devan, 2 gòl, e ou bay, ou di ekip 1 ap bat, men ou bay ekip 2 a 2 gòl devan. La, fò ekip 1 an ta ka bat ekip 2 a 3 a 0. Sa vle di 3 gòl deka. A yo gentan bay ekip 2 a 2 gòl devan sou li, fò ekip 1 an ka bat li a yon score de 3 gòl. Eka de 3 gòl, ok. La ou di X, match la fini nil, epi ekip 2 a, ou ba l 2 gòl devan. Sa vle di fò ekip 1 an ta bat a yon score de 2 gòl devan. Sa vle di 2 gòl. 2 0, 4 2, 5 3. La ou di ekip 2 a bat, ou ba l 2 gòl devan. Ok, sa vle di la pou ta pèdi la, fò ekip 1 ta bat ekip 2 a yon skò de 2 gòl. Eka de 2 gòl. Sa vle di fò ekip 1 ta bat ekip 2 a 4-2 pou ta pèdi. Lè sa match ap fini 4-4. Men si ekip 1 match ap fini 5-4. Paske ou ba ekip 2 a 2 gòl devan, ou pou di l ap bat. La, toujou nan 3, nan pral nan sa, ekip 1 ou ba l, ou di l ap bat, men ou ba ekip 2 a 3 gòl devan. Sa vle di fò ekip 1 an ta bat yon skò de 4 gòl eka. 4 gòl eka. Ok? La ou toujou di X, ekip 2 a, ekip 1, wi, 2 a gen 3 gòl devan. La, fò ekip 1 an ta bat yon skò de 3 gòl deka. Lè w di ekip 2 a, epi 3 gòl devan, ou di ekip 2 a bat, ou ba l 3 gòl devan. La, fò ekip 1 an ta bat ekip 2 a yon skò de 4 gòl deka. Lè w di ekip 1 an ap bat, mwen ba l yon grenn gòl devan. La, fò ekip 2 a ta bat ekip 1 an. Depi ekip 2 a bat ekip 1 an, ou pèdi. Men si ekip 2 a pa ka bat ekip 1 an, ekip 1 an fè nil ak ekip 2 a, la w genyen. Bon, m swete nou konprann skò egzak, andikap ewopeyen an. M swete nou konprann li byen paske videyo sa ap long anpil. Ay se fò nou konprann sa byen byen. M swete nou konprann li byen. Pa bliye m gen gwoup WhatsApp tou, ok? Ou bezwen antre nan gwoup WhatsApp la kounye a, ekri m sou 47 37 91 77. Ok? Moun ki te mande m andikap la, m swete w konprann sa byen byen byen. Gad videyo a jiska lafen, paske gen lòt bagay n ap pote pou talè. A kòmanse nan rès la, m ap mande pou ou. Si w potko fè sa, abòne a chanèl la kounye a la, like videyo a, epi al nan kòmantè a la, kite yon kòmantè zanmi m, epi pataje videyo a ba 10 moun, ou konnen kont jwe paryaj, epi di moun yo abòne, ok? Apre sa zanmi, n ap vin avè pou ou. Kòmante nan sa w pa konprann toujou. Kòmante pati ou poko konprann nan paryaj lakay la, mwen m ap vin avè l pou ou, ok? M swete nou tout konprann sa yo. Kounye a la, nou pral nan sa ki rele rezilta mitan e fen di match. Sa rezilta mitan e fen di match la ye? Ey, pa bliye like videyo a, tande, pa bliye like videyo a. Ok, rezilta mitan fen di match. Yo di w 1 1. Pa bliye tout rezilta mitan. Ou di nan premye mitan, ekip 1 ap bat, epi nan tout match la tou, ekip 1 ap bat. Sa vle di premye mitan, ekip 1 ap bat, men nan tout match la, pou 80 tan reglemantè, se ekip 1 k ap bat toujou. Tan reglemantè. M te ka di rezilta mitan e tan reglemantè. Ekip la, ou di ekip 2 a ap bat premye mitan, men nan tan reglemantè, se ekip 1 an k ap bat. Tan reglemantè. Sa vle di, di ekip 2 a ap bat, ap ganye premye mitan, men ekip 1 an k ap ganye match la. La ou di premye mitan ap fini nil, men ekip 1 an ap bat. La ou di premye mitan ap fini nil, ekip 1 an ap bat. Ok? Lè w gen X ba 1. Lè w gen X, X la, sa vle di ou di premye mitan ap fini nil, men tan reglemantè tou match ap fini nil. Ni premye mitan, ni tan reglemantè a tou ap fini nil. Ok, ba X, lè w di ekip 2 a ap bat, epi ekip 2 a bat premye mitan, men match la ap fini nil. Ekip 2 a bat premye mitan, men match la ap fini nil. Kot la, 15 la. Kot 14 la, yo di w ekip 1 ap bat premye mitan, men match la ap fini nil. Kot la 14, ou di ekip 1 ap bat premye mitan, men match la ap fini nil. Sa vle di tan reglemantè ap fini nil. La, ou wè 1 ba 2, ou di ekip 1 an ap bat premye mitan, men ekip 2 ap bat match la. Sa vle di, premye mitan ekip 1 ap bat, epi pou tout match la, se ekip 2 a k ap ganye. Sa vle di jiska tan reglemantè, se ekip 2 a k ap ganye. X ba 2, premye mitan ap fini nil, men tan reglemantè, se ekip 2 a k ap ganye. 2 ba 2, ou di premye mitan, ekip 2 a ap bat, men tout match la tou, ekip 2 a ap bat. Kot la 6 20. M di mezanmi, pa bliye se like, abòne, kòmante, ok? Kòmante sa n pa konprann. M ap vin avè l pou nou. Kòmante sa n pa konprann. E gen moun ki t ap mande m pou skò egzak yo lè m bay yo a doub. Si m bay, lè m bay skò egzak yo a doub, m ap mande w jwe sou Bèl Paryaj, zanmi. Si w poko ka jwenn skò egzak yo a doub, pou ka jwe yo a doub sou Bèl Paryaj. Ok, pa bliye, Bèl Paryaj se sèl sit aktyèlman la ki bay posiblite pou jwe 2, 3 skò egzak nan yon grenn match. Ok? Ou ale sou Google, ekri www.bellepariaj.com. Epi y ap mande pou enskri, mete non, nimewo telefòn ou, e pa mete, y ap mande la, pa mete kòd pwomo. Ou wè, tankou maten la, m te bay Kata avèk Tajiskan, m te bay 1 a 0 Kata oubyen 2 0 Kata. Gen moun ki jiska mentnan pa ka konprann. Men pa bliye, skò egzak sa valide paske Kata bat 1 a 0. Se sou Bèl Paryaj pou jwe yo, zanmi m. Ok, se sou Bèl Paryaj. Bon, m pral tounen avèk pati sa pou nou la, kote m pral moutre nou kisa skò egzak mitan e fen di match la vle di. Ok? M ap esplike nou l, m ka fini a videyo a jodi a la. Pa bliye mwen di nou se sou Bèl Paryaj n ap jwenn posiblite e opsyon sa. Kote nou ka jwe 2 skò, 3 skò egzak nan yon grenn match. M pale w kijan w ap enskri, zanmi. Si w ta gen difikilte pou enskri tou, ou ka ekri m kounya nan nimewo sa tou. Lè w ap fè l, w a ekri m nan nimewo sa pou ban m di m plis esplikasyon tou si w ta gen difikilte pou enskri. Men si w p ap gen difikilte, depi w mete nimewo telefòn ou an, W ap fè kont lan. Pa bliye fè, pa fè l avèk Digicel, e Natcom, a Digicel pou fè kont lan. Ok, si w fè l a Natcom, w p ap ka fè retrè sou kont Natcash. E a MonCash pou fè retrè. Ann ale, score exact à la mi-temps et fin du match. Nou wè l konsa zanmi. Sa vle di yo ba w score exact a premye mitan e jiska tan reglemantè. Pa bliye pati, wè devan yo di w 0 0 bar 1 0. Sa vle di w di premye mitan ap fini 0 0, men tan reglemantè e 1 a 0, match ap fini nan tan reglemantè. Mwen di premye mitan ap fini 0 0. Fot la 9. Lè w wè 0 0 bar 0 0, la vle di w di fini. Men jiska tan reglemantè tou se 0 0 match ap. Sa vle di pou w gen nan score exact sa, w ap wè se tout match la pou fini 0 0. La yo di 0 0 bar 0, ou di tan ap fè 0, men jiska tan reglemantè se match ap fini 1 a 0, tan reglemantè. Jiska tan reglemantè 1 a 0. Bon, m swete nou konprann sa byen. Bon, se la nou mete yon poz nan videyo a pou jodi a la. Ou menm, w a kite kòmantè nan sa w pa konprann toujou, men m ap vin avè l pou ou nan twazyèm pati videyo. Vin avè l pou nou nan twazyèm pati videyo a. Ok, tchaw!